Salut tout le monde! Bienvenue encore une fois sur ma chaîne YouTube. C'est avec vous Euphémie ki pote yon bèl ti videyo pou nou. Avan ke m kòmanse, mwen vle pran yon ti tan pou m di mèsi avèk ou menm ki abòne sou chanèl la. E si w ap gade videyo sa ou poko fè sa, w ap pèdi anpil bagay. Ba w 5 segonn pou fè sa. Kounye la pou ka fè pati de fanmi sa. Please. W ap gade m wè w poko fè sa wi. Ou fini? Ok. Donk, jan ke nou ka wè nan tit videyo a, anfèt, kijan karantin mwen ye, kijan m pase karantin mwen. Anfèt, tout moun nan karantin. M konnen nan moman la, tout moun fatige ret lakay yo, tout moun fatige dòmi, yo pa konn sa pou yo fè ankò. Lè m gade m wè tout moun live, tout moun sou rezo sosyo, yo pa konnen kisa pou yo fè. M pral ba w kèlke trik. Karantin nan, timoun, m pa di ke, anfèt, se pa sa ke nou ta vle, se pa sa ke nou te vle, nou pa t vle chita lakay nou, nou pa vle. M konnen tout moun renmen soti, tout moun renmen aktivite yo, al travay, al fè tout sa ke yo gen pou yo fè. Ban m di w, pandan karantin nan, ou ka pwofite pran ti tan sa pou w travay sou tèt ou. Pandan karantin sa, ou ka pran ti tan sa pou w ogmante kapasite entèlektyèl ou. Ou ka pran yon liv, ou fè yon lekti, ou gen dwa leve, ou al fè egzèsis, ou pa oblije al nan yon gym pou w fè yon egzèsis, ou ka gen YouTube, ou gen dwa monte sou YouTube, gen anpil antrenè, yo fè bagay yo online, ou gen dwa al sou YouTube, ou mete l oubyen tou, gen moun ki deja konnen mouvman yo, so ou rete lakay ou just fè egzèsis, ok? Ou leve maten, ou fè ti kafe, ou bwè ti te w, ou fè ti manje w pou manje, gen moun ki pa gen tan pou yo fè manje, se nan lari y ap manje Chinese food, yo pa vrèman gen tan pou yo pran swen tèt yo. Anfèt, se bon moman. Konsa tou, m konnen gen moun ki pa konn kwizine. Sorry si m di non sa. Gen anpil moun ki pa konn kwizine. Donk se bon moman, ou gen dwa nan lakay ou avèk mari w, so ou pa janm kwizine, se bon moman pou fè bon ti manje pou mari w, pou mennaj ou, oubyen avèk moun ke w ap viv la, oubyen ou fè bon ti manje pou tèt ou tou. Gen anpil resèt sou Google, gen anpil liv, ou fè ti rechèch ou, ou aprann yon pakèt bagay. Se vre nou fatige, anfèt, tout pwoblèm k ap pase nan mond lan, nou fatige, nou pa anvi fè anyen, men nou pa ka rete konsa. Nou pa ka rete konsa, ok? Donk leve, jan m di nou an, fè ti egzèsis, fè ti manje nou, pran yon liv nou li, travay sou tèt nou, monte sou entènèt la, chèche fè yon pakèt bagay, gen yon pakèt bagay ke nou ka fè olye ke nou rete chita nan yon telefòn, olye ke nou soti sou WhatsApp, n al sou Facebook, nou soti sou Facebook, n al sou Instagram, nou soti sou Instagram, n al sou YouTube. Nou menm tou nou bezwen yon ti tan pou tèt nou. Se vre n al sou YouTube, se byen, n ap gade videyo a, m renmen sa, but fòk nou pran yon ti tan pou tèt nou tou. Se serye, se serye. Mwen menm, mwen leve, anfèt, menm si m pa fè egzèsis, gen anpil bagay ke m te bezwen fè lakay mwen, m pa t gen tan pou m fè yo, m pwofite m fè yo, ok? Mwen gen yon liv la, mwen li, Netflix, yè nou pa bliye Netflix, m gade Netflix, m fè manje, anfèt, nou ka wè tèt mwen, cheve m natirèl. M kite yo natirèl, m mete tretman ladan yo, m pran swen yo, po m, m pran swen, m benyen avèk, m achte bagay, m order bagay sou Amazon pou m benyen, pou m pran swen po m, m achte ti bagay mekòp mwen, sa, tankou sa w renmen fè, leve al fè l, ok, sa ke ou pa t gen chans pou fè, pwofite pran ti tan sa pou tèt ou pou al fè l. So, mwen swete nou tout la, nou ok. Mwen swete tout moun ok, epi pran tout mezi de prekosyon, sorry. Fè prevansyon, ok? Just sa yo di nou fè, m konnen nou konn tout resèt yo, sitou nou menm Ayisyen nou konn tout resèt, tout remèd mezon, nou konn tout sa yo di pou nou fè, rete lakay nou, lave men nou, so m pa bezwen di yo, paske mwen konnen a tout moun se medsen, tout moun se jounalis, so nou gentan konnen yo. E make sure ke enfòmasyon ke n ap pran yo tou, nou pa pran yo nan men nenpòt moun. Sa tou ka strese nou. Nou pa pran enfòmasyon nan men nenpòt moun. Chèche bon sous, bon sous nou konnen k ap bay bon nouvèl, ok? Se vre nouvèl, se lè y ap bay nouvèl, se move nouvèl, men kanmenm chèche bon sous. Paske. sou WhatsApp moun ap voye tout bagay ba ou, bagay ki ka strese w. So, chèche kote ki gen bon sous, bon enfòmasyon, pou n ka pran yo, pou n pa strese. Ok? Epi lè nou rete nou kouche, nou pa regle anyen, nou plenyen. So, se lè sa tout bagay, tout pwoblèm, tout strès monte, tansyon nou monte. E dèfwa lè nou panse avèk kowona twòp, menm sentòm nan nou gen, nou santi tèt nou ap fè nou mal, nou santi gòj nou grate nou, n ap touse, nou gen tout sentòm yo, ok? Se konsa m te ye avan ke m kòmanse, m di bon, ok, m p ap kite sa afekte m, m p ap kite sa afekte m, donk, menm si m pa soti nan lari, at least anndan lakay mwen, mwen chèche yon bagay pou mwen fè. Fè lekti, jan ke m di nou an, fè egzèsis, chèche yon bon liv nou li, chèche yon bon YouTuber nou konnen ki ka enstwi nou, ki ka enspire nou. Ale, lè nou monte sou Instagram, pa plede chita sou tripotay oubyen sou nouvèl, sou bagay. Chèche yon bagay enstriktif, yon bagay k ap bon pou nou, pou nou gade. Nou ka enjoy nou tou. Chèche bagay ki griyen dan tou. Nou ka monte sou Netflix, nou ka ouvri TV nou, nou gade yon bagay. Men pandan n ap fè sa yo, panse avèk tèt nou. Pran swen po nou. Nou pa gen tan, dèfwa nou pa gen tan pou bagay sa yo. Pran swen po nou, pran swen cheve nou. Travay sou tèt nou pandan ti tan sa. So, videyo sa ap twò kout. M ka di ke nou te manke m. Mwen gen 2 semèn ke m pa poste. So, kounye a mwen gen yon ti tan, m ap poste 2, 3 videyo pou nou. Pandan semèn sa, anfèt, jodi a, yeah, m pral fè yon lòt videyo ankò. Apre sa, nou ka wè m avèk menm rad la nan next videyo ke m pral poste a, m pral fè yon lòt ti videyo ankò. Pou m ka pale ansanm avèk nou. Se pa challenge li ye, anfèt. E nou fidèl ansanm avèk mwen, so, mwen vle di nou mèsi, mèsi, mèsi. E m ta renmen pou chanèl la grandi, pou chanèl la grandi. E nou menm tou, nou pral ede m grandi chanèl la. Please, share li avèk yon moun. Like, subscribe, ok? Nou ka wè chanèl la, se pa yon ti chanèl ke l ap ye. Se yon chanèl ki ap ede w, k ap motive w, k ap fè w griyen dan. Ok? Se pa yon chanèl betiz, se pa yon chanèl ou pral wè moun k ap gouye bagay. Nope. Ok? Jan nou wè, se yon ti chanèl klasik. Tout moun fè sa yo vle sou chanèl yo. Epi, mwen te wè yon bagay ki di ke kounye a Ayisyen, yon ti bagay trè enpòtan, Ayisyen prèske, e pa Ayisyen anfèt, moun prèske rale zam sou tèt, nan tèt ou, pou yo di w subscribe avèk chanèl, pou abòne avèk chanèl ou. Ban m di w, ou menm k ap kritike a, ou menm k ap kritike a, wi, m ap di w abòne avèk chanèl la, paske mwen menm m gon kote ke m vle rive, wi, m gon mesaj ke m vle pase, wi, m gon bagay nan tèt mwen m ka transmèt a ou menm. So, e ou menm, kisa w gen pou pote? E ou menm? Petèt ke ou pa di moun abòne, men at least ou gon bagay ke ou gen yon moun ou vle yo sipòte, ou gon bagay ke ou ta renmen de moun sipòte w ladan l. Ok? So, moun ou wè k ap di w abòne avèk chanèl la, se paske li menm li gon kote ke l vle rive, se paske li menm li gon bagay nan tèt li ke li vle transmèt ansanm avèk ou. Epi, lè w abòne, ou pa peye yon goud. Ok? Ou pa peye yon goud pou sa. Ou gen dwa sipòte yon zanmi w, ou gen dwa sipòte yon fanmi w. Epi se menm nou menm ankò, lè moun sa li rive yon bagay, menm moun ou wè k ap pale w mal, k ap bagay, se menm moun sa lè w rive yon bagay k ap di, oh, m te wè sa pou li. Oh, felisitasyon. Congrats. Felicidades. Se menm moun sa yo ankò. Pou kounye a ou piti, y ap di w konsa, oh, ou gen foli. Ou gen foli dis, ou gen foli dat. Ou menm ki gen foli, rete a foli w la, tande. Rete a foli. Men li menm, ki foli l gen? Foli, ki foli l gen? Foli kritike? Rete a foli w la. W ap wè se tout moun ki gen foli, se tout moun ki gen yon rèv, ki gen yon gran rèv, souvan se yo menm ki rive. Se yo menm ki rive, ok? So, mwen p ap pale twòp, m p ap fè ti videyo a. Anfèt, m gentan pale anpil. M p ap fè ti videyo a twò long, mwen vle di nou pran prekosyon. Mwen renmen nou anpil. N ap wè pou yon lòt ti videyo ankò pi enteresan. So, m konnen tout moun gentan, tout moun nou pral gade videyo a sa. So, make sure nou kòmante pou nou fè m konnen ke nou te anba videyo a. N ap wè nan yon lòt ti videyo ankò pi enteresan. Mwah!